Sa m jwenn la, wè sa, wè ti bannann sa m jwenn la. Wè bannann sa m jwenn, wè sa nou jwenn la, nou alèz sa. Depi 5 nèg gen nan sa la, nou regle la. Alò, jan ke nou sot raple sa la, se toujou Radio New Oriental FM, Radio 9 e Notab Info ki atè a pou vin gade e konstate kòman sa ye o nivo zòn sa ke nou ye jounen jodi a. Bon, raple m zòn nan, mesye. Se Maten. Donk, nou konnen se te yon zòn de non dwa pa rapò avèk batay gang yo t ap fè pou yo te rive nan komin Laskawobas. Jounen jodi a, yo arive fè lapè pou pèmèt ke non sèlman popilasyon an rive penetre lakay yo e answit pou yo vake avèk aktivite yo. Jounen jodi a, ki mesaj nou ka voye bay ti mesye ame yo ki t ap goumen ansanm avèk nou epi yo fè bak, ki si gon mesaj ke w ta vle voye pou yo, se kisa l ta ye? Mesaj m ta dwe voye pou yo, m ta di yo pran konsyans, peyi a pa ka ret konsa. N ap di yo mèsi, n ap di yo mèsi tou paske yo te gentan pran zòn nan, yo chwazi yo chwazi ban nou zòn nou. Nou di yo mèsi. Pou tout moun viv alèz. Pou nou tout viv alèz lakay nou. E sa n vle. Men kisa w ta swete nan kad lapè sa? Èske se yon lapè pou 2 jou oubyen yon lapè pou 3 jou oubyen se yon lapè ke tout moun sipoze vake avèk aktivite yo e sou yon long dire, e bon m pa menm di yon long dire, jan ke n te konn viv avan sa oubyen kijan nou ta renmen l? Jan nou te konn viv la. Pou nou tounen viv lakay nou, pou nou tout alèz lakay nou, pou nou alèz e pou tout tan. Pou nou pran tout aktivite nou menm jan nou te konn pran nan, pou nou tout alèz, pou nou al kote nou vle. N ap mande lapè nan tout peyi a nèt pou tout moun al alèz al lakay yo. Dakò, mèsi bokou. Dakò, mèsi. M te kontan wè nou.